joure, se mwen pou joure, se mwen ki gran tou. Men konpè depi sou lè mo la, mo son gran tou vre. Wi, yon gran tou. Ou pi mal pase lanmè a. Menm jan avè w. Genlè e de bouzen ansanm nou ye. Wè si nou pa kite SMS an repo, ou menm avèk tout pitit ou ap pase nan sal je zegwi. Bann odasyez. M konn sa m pral fè kounye a. M pral di tout fanmi m yo. Se lòt mennaj SMS la ki touye Kayou. Zanmi m, pa ale, gade l jiska lafen, ou p ap regrèt. Se istwa yon manman ki touye pitit li pou yon gason. Sipòte nou ak yon like, yon kòmantè, yon pataj epi yon abòne. Kouzen, m pa janm gen kontwòl ou nan street lan. Depi aprè lanmò kouzin mwen an, sa k pase? Konnen, nèg an tristès men. Poze m solo men. M ap jere kèk aktivite men. Konn se gason m ye fò m konn sa k fèt la men. M pap kite moun vin frape lakou m konsa men. M oblije pa soti m solo. M gen de soti pou m fè. Apre sa, pou m konn rezilta kòman ka yo fè pou mwen. Ki fout ou? Kiyès ou ye? Yo, pandan w ap pale de soti a kouzen, lòt jou m al kay manman Kayou, l eksplike m de bagay lanmò a. Jan l resevwa m nan, yo, li pa resevwa m byen non. Li di m se Bondye ki te ba l pitit la, so Bondye pran l. A ou di w ap fè soti, m pa konnen si w te ka mete m avè w, paske lanmò pa dwe bay konsa non. Apa w ap pale m de manman Kayou? Paske sa k mwen an te enpòtan nan vi m. Donk, manman m p ap soti, mwen menm m deside pou m soti pou li pou m konn sa k fè l mouri. M pa bezwen konn si manman t ap soti, si l pa t soti, sa yon nan moun nan de fwa ka ba ou, paske m pèdi fi m. Kòm ou di m w ap soti avè m menm, samdi, m ap soti men n ap vin madi. Fè w gason. Gason fò m konn kòman m ye. M te di w men se yon bagay m pral deyò anlè a la fè tout kwaze avè w la. Pa gen pwoblèm. Pran swen tèt ou epi w pa panse nan men. Rèd. Rèd rèd. Kèt mesye. Jiskaprezan, m poko ka konprann bagay sa. Kote zonbi tou de nwa sa sòti pou l vin fè m pè la? Fò m met pye m atè wi. Avan e si m pa gason m kouri wi. Si dyab yo pa avè m m kouri wi. Ap beze mesye. Epi jan m wè l la, zye l make revanj wi. Sanble kèt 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 mesye. Ee. Bon. M konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. E zonbi l ye. Mwen e vivan m ye. M konn sa m pral fè. Pitit, m gen yon ti kèsyon pou ou. Ban m zen. M sot kwaze a yon figi givòp la, m tande madan SMS kòmanse ap fè ze kas anndan fal li, ap kakaye, ap jape. SMS! Mennaj ou a? Wi. M tande se li menm ki okipe SMS. Ou pa moutre m li? M ap moutre w li. Figi l tankou yon figi bonm. Moutre m manzè m met nan bòl manzè. M ap moutre w. Jan Kayou mouri a, piga se lòt mennaj SMS la ki touye Kayou, paske Kayou mouri twò mal. M ka ede w silvouplè? On kesyon m gen pou ou. Mwen menm? Pale non, m ap tande w. Kisa SMS ye pou ou? Men poukisa kesyon sa? Oh, m ka poze w yon kesyon? Sa son mal? Kesyon sa pa gen pou sa. Yon kesyon m poze w, matmwazèl. Ou bezwen konnen? Wi. SMS se mennaj mwen. Mennaj ou? Ou mal tande? Ou genlè pa byen nan tèt. Ki nèg? Nèg pa m wi. Nèg pa w. Ay, kisa w sot bwè la? Kòm m wè solèy la cho, petèt. Bon, mwen e ou menm ki egare mwen menm. Non. Non, non, pa SMS wi m di w. Nèg mwen. Ou tonbe sou tèt. Ou wè nèg sa? Lajan w ap manje yo mwen menm ki ba li. Ay, ou wè nèg sa ka sanble w? Jan m ap gade w la la. He he! Ki nèg? Nèg w ap ouvri dan w ap di e nèg pa w li ye. Ou konn sa k pase? Ou wè nèg sa? Si w pa rete, gade, m ap teng teng m p ap kite dèyè w an repo. Teng teng nan ap retounen nan mouda w, Bondye wè mwen menm. Nan dèyè w li prale paske ou pran nèg mwen. Mwen menm ki pran nèg ou. Ala de koze. Mwen ben sa, sa se mete. Ou machann pwason. Kot sa mete anfas mwen la, pini grip. Sa sa? Kot arenye sa prale la? Nan mouda w. Ki bouda kòde sa? Menm jan a fèy djo. Ala gen fanm asyèt tou papa. Kot sa la? Moun ki fè mal ak kiyè w ap pale. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou wè nèg sa? Si w pa kite l pou mwen menm m ap pran yon tas kafe pou m bwè ansanm. N ap bwè l. Enben oke. N ap bwè l. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt tann. Dan n ap vin di nèg. Ou wè nèg sa pa sou Ou mèt tann, ou mèt tann tande, ou mèt tann. Tann sa k ap vin pou ou a. M ap tann li. Tann li tande, enben tann li. W ap wè mwen menm. Sa gen Ou menm sa k genyen. Se pa madanm sa li wè m ap pase, m tande yo sa SMS li ye. Kòman pou m pa poze w kesyon? Bon w pran nèg mwen. Depi lè sa m wè l kòmanse ap kakay. Bon w pran nèg mwen. Mwen kite nèg mwen an repo. Depi w nou wè nèg moun di zye nou kanpe. E pa ti fou la. Mwen k ap vin pran nèg mwen, nou wè nèg mwen di zye l kanpe. Ki fanm w ap Wa nèg li Kayou? Ou menm. Fanm papa w? Wi, fanm papa m. Kayou, reponn mwen non. Odasyez. Wa nèg li? M pa konnen non mwen, m tande li SMS, SMS. Se mwen pou joure, se mwen ki gran tou. Men konpè depi sou lè mo la, mo son gran tou vre. Wi, yon gran tou. Ou pi mal pase lanmè a. Menm jan avè w. Genlè e de bouzen ansanm nou ye. Wè si nou pa kite SMS an repo, ou menm avèk tout pitit ou ap pase nan sal je zegwi. Bann odasyez. M konn sa m pral fè kounye a. M pral di tout fanmi m yo se lòt mennaj SMS la ki touye Kayou paske li te pwomèt li, li te di li t ap touye l. Si se pa sa m fè, y ap kenbe l.